ki pa konn masonnen, premye moun la ki pa konnen. Mesye, ban m yon ti silans, souple. Lapè Bondye avèk nou. Anvan m pran, m ap di w ki moun mwen ye. Mwen menm ou wè la, m te fè 6 mwa paralize. Dyab te kokobe m. M fè 3 zan an yon maladi. Kolòn vètebral mwen te an destriksyon san m pa t fè aksidan, yon kretyen. M te dòmi, m wè se yon chen ki te vole nan senti m. E depi lè chen an vole, doulè a kòmanse. M ap soufri. Si w ta wè lè w wè m pran danse devan Bondye, m pa sispann danse, se paske m konn kot Bondye pran m. Sa k pi rèd la, wè lè Bondye fè yon mèvèy pou ou, pou l montre w tout sa l fè, se ratifye. M antre dan lame amerikèn, m al ann Irak 3 fwa. M pa janm sonje on jou m pa pase tès yo. Tout tès mwen pase m pran yo, m reyisi. Sa montre m ke senti sa dyab la te di k te dekole a m pap janm mache, m pap janm anyen. Li te di doktè te ban m 2 chans swa m fè tout vi m paralize oubyen m mouri. Men jodi a m vivan! Se sa k fè m di je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Gen kèk bagay ou konn wè k rive nan lavi w se pou glwa Bondye kapab manifeste. Si m pa t fè eksperyans lan nan moman sa a, jan m santi m fou m Jezi chame m nan, m pa t ap santi m renmen l konsa non. Bon, on bo gason m ye pa vre, m te konn ap fè vakabon nan lari a. Men, lè Jezi pran w, ou pa gade si w bo, sa k pi bèl la, ou toujou chèlbè wi. Paske Bondye di w li p ap kite w mache tèt bese, ou pa gen dwa te, se tèt pou w ye, ou pa gen dwa anba, se anlè! Piga w kite moun ap ba w levanjil povrete, paske povrete se yon dyab li ye. Se yon bagay m poko janm wè kote Jezi pandan Jezi sou tè a. Si w konn sa k pi rèd la, w konn sa k fè yo t ap dechire rad Jezi lè l te fin mouri a? E paske wòb li a se tinik ki te pi chè. Si w potko konn sa. Se sa k fè yo t ap fè la ki yo di osò. Yo t ap bat pou yo t ap fè moun k ap.